Èske w konnen lè yon Dominiken ap antre Ayiti, li sipoze gen viza? Ou te konn sa? Wi. Ou te, sa egziste wi. Men èske yo fè l? Paske ki sa k rive? Gon pakèt bagay ki egziste an Ayiti sou papye. Yo egziste wi. Men nan reyalite a se pa sa nou viv. Ebyen jodi a, gade sa viza ayisyen. E viza ayisyen sa a di nou bezwen viza ayisyen nou. Menm jan dominiken gen viza pou ap peye jodi a. 300, 400, 500 dola nan rakèt. Nou menm nou bezwen viza nou legalman pou yon dominiken rantre Ayiti fò l peye viza l. E fòk viza l tcheke. Ou pat konn sa Thérèse Jérôme? Lè yon dominiken ap rantre Ayiti, li sipoze gen viza pou l rantre. Li sipoze peye wi. Li sipoze peye. Sa vle di ke se konsa bagay lan fèt, men Ayiti se yon peyi difisil, jan m di a. Sa di, ou wè, gad, ou wè sa, n ap fè l mache sou rezo yo. Yon dominiken k ap vin Ayiti, ap vin vizite, li sipoze gen viza l ki valid nan men l. E l ap peye viza l kòrèkteman. Fò nou wè menm jan ak Ayisyen, Dominiken pral pandye nan konsila yo pou l al chèche viza. Se yon peyi n ap fè. Paske, bon m di w yon ti bagay, lè n ap pale de relasyon diplomatik, Josette Gourdet, relasyon bilateral, relasyon mache binasyonal, men kisa bi vle di? Lè yo di yon bagay, lè yo di bi an franse, se de. Se yon duo. Se youn plis yon lòt. Sa di, kòman m ap pale de relasyon bilateral epi se sèlman l ale nan yon sans inilateral? Nou, fò n pa konfonn mo yo. Inilateral, bilateral, se de bagay diferan. Si se yon bagay kòmsi k ale nan yon sèl sans, Eben ok, se yon sèl sans. Sa di si n ap pale de relasyon bilateral, kote kote pati pa ayisyen an? Poukisa se dominiken, lè de kote, en Josette Goudin, ou pale bon fransè ou menm, e fanmi e Marie Olive yo ye, tande byen, sa vle di ke si n ap pale Candio Lajoie de relasyon bilateral, kòman fè yo ap egzije ayisyen pou l gen viza, pou l ap tcheke, alòske nou menm, dominiken anvayi nou? Vin fè vye rèv la sou gran ri a la. Yo pa gen viza, yo pa tcheke anyen. E Neila Nelson, ebyen nou menm n ap egzije kèlkeswa dominiken k ap antre Ayiti fò l gen viza. Men fòma viza n sou ekran la. Li ka pi bèl wi, men se yon fòma ann kenbe l annatandan. Fò nou gen viza, fò yo peye pou viza yo, fò yo tcheke pou viza yo. Kòrèkteman. Se pa nou sèlman, e peyi n genyen tou, fò n fè respekte peyi nou. Ou pa wè yè m pase yon son, Dominiken k ap di w, Ayisyen vini, vini, nou pa gen moun pou travay. Yo konnen yo bezwen nou. Fò yo respekte nou. Menm jan n bezwen viza pou n al kay vwazen, ebyen Dominiken an bezwen viza pou l antre an Ayiti. E fòk li peye pou viza l kòrèkteman, e fòk li tcheke menm jan avè nou. Ou konn sa k pase? M salye Klass. Klass, gwoup Klass. Richie, Maestro Jean Richard Herard, bravo. Mwen dakò entèvansyon ke w fè a. E se dimansyon sa n bezwen. Poukisa? Men, Richie pale pawòl la, m sezi wi. Ou wè sa m di w? Atis yo, ou pa ka sipèsta san, pa gen, bon m di w, pa gen atis san angajman. Sofoni renmen di sa. Je te salue. Pa gen atis san angajman. Nan tout peyi nan mond lan, w ap wè gwo atis yo, lè moman an rive pou yo angaje yo, yo angaje yo. Se pa sèlman pale, fè bèl mizik, wi sa egziste, men gen de moman ou rive lè w sur sèn kote w devan yon piblik, yon foul moun ap tande w. Gon mesaj ou dwe fè pase kòm Ayisyen. E mesaj Maestro Richie an, li plis ke klè. M souvan, m sonje nan emisyon sa m t ap di sa wi, sou Donald Trump. Yon pakèt Ayisyen di w, oh n ap vote Trump, etc l pral ede. Non! Men Trump se prezidan Etazini li ye, li pa prezidan Ayiti. Ou gen dwa toujou kesyone bagay politik, men non, atansyon! Trump se prezidan Etazini li ye, li pa prezidan Ayisyen. Sa di, e pa Trump ou pral vote, t pral chanje Ayiti. Se Ayisyen ou pral vote an Ayiti a, ki dwe gen moun nan kò l, kòmsi moun ki dwe gen kolòn vètebral li pa benn, ki dwat, ki dwe gen dimansyon moun pou ede n chanje peyi a. Dayè, se paske n pa gen moun. Pa gen ankenn lwa ki di Ayiti oblije gen yon etènèl relasyon sèlman avèk Lèzetazini, sèlman avèk Taywann. Pa gen ankenn kote sa ekri non. Se paske n pa gen moun ki gen dimansyon. Gade sa vwazen an fè l menm Repiblik Dominikèn. Pandan n ap, n ap, n ap niche pye Taiwan, li lage kò l nan la Grann Chid. Pandan Taiwan ap ba nou diri, diplomasi diri, epi la Grann Chid menm ap ba yo anjen lou. Y ap ba yo gwo materyèl. Y ap fè wout anlè, anba, y ap fè wout atè, wout anlè. Ou konn sa, yo gen tren k ap pase pasi pala. Sa di yo ap evolye. Epi ou menm, ou rete nan koperasyon diri nan Taiwan. Epi ou fè vant ou gwo. Tande byen, ebyen sa vle di ke se pa vote Trump ki pral fè done yo chanje. Se bon Ayisyen pou vote an Ayiti. Se pa vote Biden, nou te di sa. Yo di oh, vote Biden, kisa Biden fè? Ok, li lage yon pwogram nan men nou. Ebyen sa k pase? Gon pakèt sèvo k ap pati kite peyi a. E sa t fè mwen dakò avèk yon tèks Jessica Geneus ekri. An bon, e sa m di w, pa gen atis san angajman. Jessica Geneus, gon tèks l ekri. Se yon bagay, yon bagay serye wololoy. Li di ke Ayiti nè, Haïti n'est pas l'un des pays les plus pauvres au monde. Nou di sa tout tan. C'est l'un des pays les plus appauvris au monde. Poukisa l di sa? Ou pa ka fin vòlò tout resous mwen, ak tout sèvo ki gen nan yon peyi, epi kounye a w ap trete l de peyi pòv. Mizè pèp sa a pa yon aksidan. Se yon kou byen monte. Se yon krim òganize. Bravo, Jessica Geneus. Se egzakteman sa l ye. Nou pran tout malè peyi a n lage l sou do lòt prezidan lòt peyi. Men non! Se nou menm ki pou pran responsabilite nou. Tande byen la sosyete. Se nou menm kòm Ayisyen, kòm pèp, ki pou pran responsabilite n. Men fò n gen moun ki gen dimansyon k ka gade blan nan je. Sa vle di ke povrete n ap pale a se pa yon aksidan l ye. Se yon bagay ki byen òganize, se yon krim byen òganize. Peyi a apovri. Kòman, bon kounye a sa k pase? Wi, nou vote Biden, moun kontan. Ok, n kontan. Anpil Ayisyen kontan. Paske yo voye yo nan Biden. Eben ok, pa gen pwoblèm. Men, pa gen ankenn peyi ki evolye san sitwayen yo non, nan peyi a. E ou konn sa? Sa vle di ke, sa vle di, si peyi a t ap mache, pa t ap gen nesesite non, pou pil Ayisyen sa yo ap kouri, kite peyi a, al Nikaragwa, al Bahamas, Repiblik Dominikèn, al jis Turki, ap bouske lavi. Ou ka kritike yo, men se paske lakay pa fin twò bon. E sa t fè jodi a la, Senè Achille, gon kanpay misye ap di TT fò n pale sou li, m dakò. Jodi a, fò nou pwomouvwa lagrikilti. Fò n fè pwomosyon pou pwodiksyon nasyonal. Rezon an senp. Paske pil Ayisyen k ap kite Repiblik Dominikèn k ap vin Ayiti jodi a, gen anpil ladan yo se pwofesyonèl yo ye. Ann pwofite momentum sa pou n relanse peyi a, pou n lanse peyi a. Ann pwofite pou n lanse peyi a. Sa di ke an nou fè peyi a konprann ke, eben jisteman, gen moun ladan l. Ann fè lòt peyi yo konprann ke Ayiti son peyi ki make listwa. Men pou sa fèt, fòk gen des Ayisyen konsyan. Fò n pa gen yon seri de moun kòmsi k ap mache bouske manje, k ap ranpe, k ap vann diyite peyi a, k ap vann dwa denès yo. Fò n pa gen yon Djo Lambert ki pase 25 an. Nèg yo pa renmen, misye gen dwa byen ap dòmi, li di TT, misye konn ekri m la, li di m TT, m ap tande w mèt la, fò w kase, kanmenm pa mwen, fò m fè ti rapèl pou peyi a. Paske ou pa ka la mèt la. Kòm ansyen senatè, prezidan de l'Assemblée nationale, pou kareman w di w fè 25 an ap sèvi moun yo. 25 an wi. Epi ou dakò livre peyi a avèk ekip bandi legal yo akoz ou pat vle madan Preval te pèdi kay li Ozetazini. A monchè w pa yon bon patriyòt. Lojikman w pa yon bon patriyòt. Ase ou pa ka ou pa ka dakò pou livre yon peyi akoz yon sanksyon yon lòt peyi vle enpoze w kote w ap dirije an Ayiti. Eben kounya sa k pase? Apa w tonbe nan sanksyon an tou? Kounya sa k pase? Kounya si Abinader la pa vle w antre lakay li, w ap mouri la nan Jakmèl? W a fè yon kout pye Kiba, kòm Kiba rete patnè nou. Ou konprann sa m di w? Sa vle di ke se sa n bezwen konprann. E m te di sa yon lè. M pral di w yon verite la. Eske n konnen sanksyon Luis Abinader yo, yo pi afekte dirèkteman yon seri de dirijan ayisyen ke Etazini oubyen Kanada? Bon, m repran sa m di ankò. Èske nou te konnen, tande wi, èske nou te konnen sanksyon Luis Abinader pran yo, yo plis afekte yon seri de dirijan ayisyen ke ni Etazini ni Kanada? Ou pat konn pati sa? Men byen sur. Paske gen nèg ki pat janm twòp enterese avèk kesyon Kanada a Etazini. E dayè sa koute yo anpil kòb. Li pi fasil pou nèg la pou l travèse kay vwazen an pou l al pran swen. Ah, li pi fasil. E m ap mande m, pa egzanp, gon videyo t ap sikile, bon, m pale a Jakito, misye di m li okey, men m ap mande m èske Jakito pa youn nan moun sa yo tou? Paske nan zòn misye rete a, kote pou l al pran swen pi fasil, se kay vwazen. Sa di, si w ap gade Jakito, ou wè misye se yon nèg ki pa a 100 pou 100 okey. Konesan Jakito, l'artiste, musicien, et cetera, atis vrèman, ke yon nèg ki fè non l nan endistri mizikal ayisyèn nan. Sa di ke ou ka gade Jakito, ou wè misye se yon nèg ki pa a 100 pou 100 okey. Sa di, m ap mande m, èske yon nèg tankou Jakito, misye p ap sibi sa la a? Degaje w pou Kiba, frè. Aranje w, ou se yon ansyen parlemantè, et cetera. Donk, gon minimòm de respè ke w genyen kòm antreprenè. Sa vle di ke sanksyon Luis Abinader yo, yo plis afekte dirèkteman yon seri de nèg an Ayiti ke ni Kanada ni Etazini. Sonje m te di n sa e se yon verite. Kidonk, lasosyete, sa se yon fòma. Fò n gen viza pou Dominiken antre nan peyi a kòrèkteman, fò yo peye. Ok.